pase kounye a. E bonsoir monsieur Ronald Murat, kòman nou ye? Alo? Sèvitè Richie, kòman nou ye? Nou anfòm? Anfòm. Wi, tout anfòm, nou la. Wi, nou anfòm, wi, e pou ou menm? Enben, nou la, wi, n ap batay. Ok, n ap lite. Donk, m wè te gen ti pwoblèm de koneksyon. Mwen espere ke tout bagay anfòm pou ou menm, pou lenstan, pou moman an. Bon, wi, nòmalman, m ap tande w 5 sur 5. Ok, super. E, ann kouri e ranje sa rapid, avan menm ke nou demare antrevi a, ti kout pale ke n ap fè la a. E, donk, n ap pale avèk Murat Ronald, depi la capitale du pays. E, rapidman, èske ou kapab jisteman di oditwa Ricky Show yo kiyès ki Murat Ronald? Avèk plezi, Ricky Show. Donk, mwen menm, mwen, kòm ou sot di l, m se Murat Ronald. Mwen se pwofesè nòmalyen. Mwen se pwofesè de filozofi, m se kontab. Men nan kalite pa m, m se jounalis. Donk, m travay pou plizyè medya nan plas la la. E sa fè petèt yon ventèn dane kote n ap ofri sèvis nou avèk sosyete sa. Donk, nou gen plizyè lejislati ki ale deja. Donk, m ka di deja nou fè non nou nan domèn nan. Donk, aswè a, se yon plezi pou m sou Ricky Show. Donk, yon medya k ap fè yon lòt bagay paske y ap chèche itil plis nan sa yo rele rezo sosyo yo. Donk, se, si m ta di sa, se slogan pa yo. Donk, y ap chèche itil plis nan sa ki gen rapò avèk rezo sosyo. Donk, aswè a, mwen sou Ricky Show, donk, pou n fè yon ti pale, yon ti bat bouch antre nou, nan sa ki gen rapò avèk konesans. Super. E, alò, nou wè genyen yon flyer ki sòti, donk nou te kontakte mwen, e, pou nou te kab jisteman bay plis detay. E, alò, e, èske ou kapab rapidman, pale nou de pwodiksyon Jump, kisa yo fè, e nan ki domèn ke y ap evolye, pou nou kapab jisteman, konnen plis de pwodiksyon ki pral jisteman reyalize seminè sila. San fot, Ricky, nou se yon ansanm de pwofesyonèl, jounalis sitou, de moun ki epapiye yo nan sa yo rele kominikasyon nan peyi a. Donk, de moun ki te nan ANDC, de moun ki te nan inivèsite Sent Inyas, donk de moun ki ap eseye, moun ki nan lengwistik aplike. Donk se ansanm moun sa yo ki estime nan sosyete a tèlman gen valè ki pa mete nan nòm rejisan lamatyè, tèlman gen bagay moun ta dwe konnen ke yo inyore. E Ricky, onètman, e ou ka di yon moun inyoran epi l fache, l batay avè w, men yon moun ki inyoran pa yon moun ki so pou otan. Tou senpleman, se yon moun ki pa konn yon bagay epi ki aji mal alandwa de sa l pa konnen an. Egzakteman. E m panse se ta petèt rezon sa a ki fè Socrate te ekri sa maïeutique, e se rezon sa a tou ki fè Platon te vini avèk mythe de la caverne. Donc, on est ignorant, ce que vous voyez n'est pas toujours le réel. Donk, se poutèt sa nou deside jump e asosye. Donk, se yon ansanm de pwofesyonèl, kòm mwen sot di w, ki met tèt yo ansanm pou reyalize gran seminè sa. E sesi, nou fè yon pakèt bagay deja dans le domaine de l'information, de l'éducation et de formation de la société haïtienne. Ok. Depi konbyen de tan e pwodiksyon sa a ap bay sèvis li a sosyete ayisyèn nan? Nou genyen plis ke 2 zan sou tèren an, men sinon ke nou pa toujou travay nan sa yo rele séminaire de formation, nou konn travay de préférence avec de groupes de jeunes e sou leadership. Nou travay tou avèk de moun ki santi yo dekouraje epi n ap eseye rekalibre yo, n ap eseye redrese yo pa rapò a sosyete sa a ki fin depafini nan men nou. Donk, se nan domèn sa yo, tout sa ki gen rapò avèk sosyete nou la, mwen menm pèsonèlman, m genyen plizyè medya ke m travay pou yo, e kisa m reyalize, se mwen menm mwen se yon travayè sosyal, m se yon psikososyològ, m reyalize tout sa ki gen rapò avèk sosyete. M gen yon televizyon, m gen yon emisyon sou li, ayè ak jodi, Kouman sa te ye dans le temps, kouman sa vin ye jodi a. Donk se tout sa ki genyen kòm valè epi k ap pèdi aktyèlman. Epi tout sa mete avèk ansanm de moun ki wè, ki gen petèt menm vizyon avè m. Paske nou wè sosyete sa li plis enterese avèk bagay ki p ap itil yo anyen, de bagay fitil pa rapò avèk de bagay ki itil. Super. Men di mwen non, kisa Jump menm ap chèche, vu que nou pat nan domèn sa, e nou vin e pòte chanjman sa, ou di mwens yon du plus ke nou vle pòte, poukisa chanjman sa, poukisa du plus sa, vu que nou pat kòmanse e nan domèn sa? Trè bèl kesyon Ricky, nou vle pote du plus la paske nou rann nou kont depi wap pale de sosyete, wap pale de nòm. E si gen nòm, faudrait-il ke gen moun ki aprann moun ki dwe konnen sa yo dwe konnen. Donk m panse wap konprann kreyòl la vit, jan nap pale an. E nou remake ke gon pakèt erè moun yo fè, e m di moun yo, wè m pa di jèn yo, paske se tout moun ki fè menm erè yo. E se nan menm erè n ap gade, li tèlman repete anndan sosyete a, nou di waw, li evidan pou nou mete sou pye yon seminè de fòmasyon ki gen rapò avèk sa nou wè moun yo fè plis nan erè. Pa egzanp, nou pale de pwotokòl, nou pale de etikèt, nou pale de bòn manyè. Bòn manyè. Gen moun ki di 3 sa m di la yo egal a bòn manyè. Wi, paske yo sanble. Yo sanble, men yo pa menm. Youn pa lòt, lòt pa youn. Pa egzanp, m pral ba w yon ti egzanp tou kout, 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 kout. Si tout fwa yo envite m nan yon seremoni, epi yo di m teni de vil, E Ricky, onètman, gon valè moun ki konnen, ki toujou panse ke teni de vil egal a kostim. Epi se pa vrè. Teni de vil, depi w an tisi, soulye, lasèt, ou an teni de vil. Chemiz manch long oubyen chemiz manch kout, ou pa fòseman bezwen pote de kostim. Yon kostim, ok. Men kounye la a, men kounye a, si nan sa yo envite w kòm seremoni an, yo di w se teni de vil, epi ou ta rive, ou jwenn tout moun e an tisi oubyen an kostim, youn pa deranje lòt, epi ou menm ou avèk yon mayo, oubyen ou a yon jeans, ou a yon tenis. Enben, ou ka mete jeans ki pi chè la, ou ka mete mayo ki pi chè la, ou ka gen tenis ki pi chè a nan pye w, men ou pa pwotokolè. Wè, w ap fè dezòd. Èske w la? Enben, si w pa pwotokolè pa rapò a sa yo mande w la, w ap fè dezòd, ou pa etikete. Sela ve di ou pa de letikèt. Donk, se vre, se souvan yo pran youn pou lòt, men youn pa lòt. Non, m panse ke oditwa Ricky Show an, donk, y ap tande, e sur ke y ap edifye tou, paske ou gentan fè yon bon ti rale tou pou nou menm la, de etikèt. Men kounye an, rapidman, bay nou yon ti presizyon sou pwotokòl la avèk bòn manyè lan, pou oditwa lan kapab plizoumwen konprann sa bagay lan ye. Trè byen, Richie. Trè byen, Richie. C'est une très belle question. Pa egzanp, on parle de protocole. Et les protocoles, par exemple, si vous avez une entité sociale, Ok. M pa konnen, m ap ba w yon ti egzanp tou kout pou oditwa la ka byen edifye. Lè prezidan Jovenel t ap envesti pouvwa lan, madanm ni te abiye yon jan. Li te mete yon wòb ki genyen 13 bouton. Sosyete a te pale l mal anpil paske yo di l te mal abiye. Li te sipoze fèt avèk plis bouton oubyen mwens bouton? Pou m konprann. Non, se pa ni plis ni mwens, Richie. Se pa ni plis ni mwens. Tou senpleman, jan l te abiye a, yo te pale l mal, se paske gen yon ansanm de moun ki pa fè pwotokòl, ki pa konnen ke l te byen abiye. Paske la rèn d'Angletè, lè l t ap envesti enstitisyon l yo, se konsa l te abiye. Donk, gen kèk nivo genyen nan sosyete an, ou sipoze gen yon chèf de pwotokòl. E apati de chèf de pwotokòl la, l ap di w, tèl seremoni men kòman pou ye, tèl seremoni men kijan pou ye. Pa egzanp, yo envite w nan yon sware an blan. E si w rive w jwenn tout moun an wouj, se dè lò ou pa pwotokolè, Men kounye an, vu ke yo te gentan di se an blan epi ou wè moun yo wouj, donk m pa panse ke erè la se nan ou menm. Trè byen, ou ka abiye osi chè, pwotokolèman ou anfòm, osi chè, men ou pa etikete. Donk ou pa de letikèt. M ap ba w yon vye ti egzanp ankò Richie, sou sa ki gen rapò avèk etikèt. Si pa egzanp, mwen nan yon enstitisyon, madanm mwen se li menm ki ta sekretè a. Ok. Tande m byen. Mwen la. Si madanm mwen se li ki sekretè, mwen menm se direktè jeneral. Si m gen pou m adrese madanm mwen, oubyen si madanm mwen gen pou l adrese m nan biwo a, li pa gen dwa vouvwaye m. Li pa gen dwa titwaye m, excuse moi. Ok, titwaye. Paske le tutoiement se hors bureau. Nenpòt moun ki ap tande ke li titwaye m, si li pa t madanm mwen, enben, nenpòt moun ka di, waw, de moun sa yo gen yon relasyon intimement liée. Alòske pour le bureau, pour le bureau, c'est le vouvoiement. Kèlkeswa tip de moun nan, menm deyò, pa egzanp, si w gen pou salye yon moun, ou pa ka wè yon moun pour la première fois, le premier jour, pou titwaye l. On n'est pas amis, on se connaît pas. Par le respect, donk se vouvoye moun nan. Se vouvoye l, tout simplement. Est-ce que tu vois? Donk la, à partir de tout ça, nou estime ke moun yo, yo konfonn 3 antite sa yo. Kilè m pale de etikèt, kisa l ye? Kilè m pale de pwotokòl, kisa l ye? Kilè m pale de bòn manyè, nan deplès ke tout se bòn manyè. Ou ka fè yon bagay la, Richie, ki pa gen anyen pou l wè avèk bòn manyè, se movèz manyè. Pa egzanp, yon moun rele m nan telefòn, mwen menm avè w la n ap pale nan telefòn, si se ou k rele m Richie, onètman se ou k pou salye m. Se pa mwen k pou salye w. Sa fè pati de bòn manyè. Sa fè pati de bòn manyè. E sesi, pandan ou rele m nan, m pa gen dwa pran yon moun sou liy nan, pandan se tan m kite w sou liy nan san m pa menm di w kwa ke se swa. Sa se movèz manyè. Pou respè pou moun nan ke w ap pale avèk li an, donk, egzakteman. Moun m ap pale avè l la, m sipoze, a, ekskize m, mil ekskiz, m gon moun k ap rele m, m pa ka pa pran apèl la, ekskize m, ou ka rete sou liy nan silvouplè. Fwa moun nan di w wi, se pa ou k pou pran l. Peu importe, w ap kite apèl la ale. Donk se yon ansanm, kèlkeswa nivo w ye nan sosyete a, w ap bezwen sa n ap di la a yo kounye a. E sesi nou wè, se kòmsi m ta di telefòn rive two ta dans le monde de l'éducation des Haïtiens. Paske yo fè de telefòn sa telefòn pa ye. Exactement. Se petèt pou m pale de bòn manyè oubyen avèk byenseyans. Paske, vin genyen yon mal itilizasyon de aparèy lan. Toutafè, toutafè Richie, toutafè. Pa egzanp, ankò nan bòn manyè, gen bagay yo rele politès e byenseyans. Politès pa toujou byenseyans. Pa egzanp, m monte yon machin, gen yon moun ki vin monte aprè m. Si m se yon jenn gason menm jan m ye a, moun ki vin monte machin nan k pa jwenn plas, m ap pale pou ka Ayiti pa egzanp, m pa ka mande moun sa ke m pa konnen pou l chita sou mwen. Sa se movèz manyè. Alòske bòn manyè la, m ka di l, ou vle chita madam? Ou vle chita madmwazèl? E si l vle chita silvouplè, se leve pou m leve ba l plas mwen an, pou m kanpe. Ou ka panse ke w ap ede l, men epi se yon movèz manyè donk ki degaje. Donk lè w di moun nan vin chita sou ou, egzakteman. Menm lè w te adrese l pou l vin chita, piske w pa konnen l, paske moun yo pran l nan lòt, e m pa konnen tou si w t ap rann ou kont, si w ta di yon moun chita sou ou, Richie, epi moun nan di w, non mesye, ça va, ne vous dérange pas, se yon desepsyon l fè w. Exactement. Ou dakò se yon desepsyon l fè w. M dakò, m dakò. Alò m panse ke. Alòske. Mwen t avanse wi. Yeah. Alò, m te sèlman vle pran kèk ti egzanp, petèt de bagay kouran, de manyè, bagay ki preparatwa, ke moun nan kapab inyore. Èske w la, hein? Pa egzanp, si m rive yon kote, Richie, si m jwenn 6 moun, nan 6 moun nan se yon sèl moun ki zanmi m. Si sèl moun ki sa ki zanmi m nan se yon fi, m pa sipoze bo pèsonn moun. Vous allez bien mes amis, vous allez bien, bonsoir. Si m bo youn, m pa ka bo tout, paske lòt moun yo pa zanmi m. Lòt moun yo pa zanmi m. Non men si w fè l pou youn, donk li pral egzije w fè l pou tout. Si m fè l pou youn, fò w fè l pou tout. Alòske w pa ka fè l pou tout. Exactement. Richie, ou ka rann ou kont konbyen moun ka fè yon desepsyon si w bo l epi l siye machwè l? Wè. Ah, e se paske w pa t konnen w pa t sipoze bo yon moun ke w pa konnen. Yeah, paske vin genyen yon limit ke ou travèse, ke ou janbe, ke ou pa t sipoze janbe. Exactement, exactement. Alò, m panse ke, m panse ke jan de fòmasyon sa yo, jan de seminè sa yo, Mesye Murat, yo itil, gen moun ki ka pa wè itilite yo. men se de bagay ki ap jisteman ede nou a genyen yon bòn sosyete, yon sosyete ki konstwi sur des valeurs morales, quoi. Tout à fait. Tout à fait. Tout à fait. Se vrè. Alò, e gon lòt ti bagay ankò, m pa konnen èske tan ap pèmèt nou ke nou ta fè de petite ouverture, paske nou p ap tou fè seminè la la sou Ricky Show. Men sinon, n ap eseye gade entre les lignes, kisa n ka di moun yo, tou sa yo pa konnen. Imajine w ke w rive ka yon moun, e si moun nan pa ba w chita, Richie, menm lè w te abitye avè l, se kanpe pou w ret kanpe menm lè te gen chèz, chèz, excuse moi. Sa, li rantre nan kad bòn manyè. Mwen gen yon lòt konsta m fè ankò nan sosyete a. Ou ka rive nan yon restoran, epi ou kòmande yon manje. Yo pote l ba ou, men yo ba w kouvè. Depi m pale de kouvè, m pale de kouto, kiyè, fouchèt. Exactement. Men ou konnen, de moun ki fòme, Richie, si yo wè w ap manje a kiyè la, y ap gade w yon jan. Yo gen dwa pa gade w, men nan lespri yo, yo di w pa fòme. Yo di w pa eklere. Gen yon bagay ke w manke. Se vrè ke w achte, se vrè ke w achte pou kòb ou, men gen yon bagay ou manke. Paske yo ba w kouto, kiyè, fouchèt. E an sosyete, kiyè pa al nan bouch. Wè. Kiyè an se pou pran ji. E sesi, ou konn ap gade moun nan, egzakteman, se pou fè separasyon kiyè a ye. Kounye a, se pou konnen a ki men pou m kenbe kouto a, a ki men pou m kenbe fouchèt la, a kisa pou m fè avèk kiyè lan. Donk, ou wè, ou konn rive, ou wè moun nan li depoze kiyè, li depoze kouto a avèk fouchèt la, epi l pran kiyè a, l fè tout sa l bezwen nan manje a. Alòske, de moun ki fòme, y ap di ou menm, ou son inyoran nan sa yo rele fòmasyon de tab. Super, super. Alò, mwen wè aktivite an, se pou samdi 12 fevriye 2022. 12 fevriye 2022, egzak. E lye an se Kolèj Gilbert Albert. Alò, se Kolèj Gilbert Albert. Gilbert Albert, Dèlma 93. Dèlma 93. Pa egzanp, si w ap sot Dèlma avan w travèse Dèlma 95, si w ap sot Petyonvil, se avan w travèse Dèlma 95, se ant gwo legliz Assemblée de Dieu ki nan Dèlma 93, se bò lari a lekòl sa a li twouve l. Ok. Men, kisa ki eksplike jodi an, mesye Murat, e tout gwo koze sa yo ke nou pral fè nan yon seminè, donk se pou 1500 goud ke nou deside fè l? Ok. Bon, e yon trè bèl kesyon. Fò m di w sa, Premyèman Richie, nou gen yon sosyete, moun yo pa twò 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 enterese a sa yo rele valè moral. Alòske nou estime fè yon tèl seminè de tèl anvègi, se pa sèlman valè moral, se valè pwofesyonèl e valè sosyal. Paske tout sa nou sot pale la yo, w ap bezwen yo nan sosyete a. Kèlkeswa nivo w te ye, w ap bezwen sa nou sot di la yo. Premyèman, nou nan yon sosyete pa vrèman gen kòb. Moun yo estime ke, bon, menm lè w te mete l 20 dola, gen moun ki t ap di l twò chè. Donk, nou fè l avèk yon pri ki rezonab, 1500 mizerab goud nou mete l. Se de manyè pou n kapab jwenn otan de moun ki vle patisipe, paske se yon bagay ki ap itil, kèlkeswa valè w te gen nan sosyete a, kèlkeswa nan ran ou te ye. E nan menm ti kras monnen sa w tande nou anonse a, nou bay moun nan dokiman, E mwen gen nou bay moun nan yon kolasyon. Egzakteman. Paske, Richie, ban m di w sa, petèt ou konnen l deja, men m ap rafrechi lespri w. Depi w kenbe yon moun odela de 2 zè de tan chita, ou sipoze pran swen l. Ou sipoze ba l yon kolasyon. Menm se yon bidon dlo, ou ta sipoze jere moun sa. Absoliman, absoliman. Donk se petèt nouzòt an Ayiti ki pa konnen les normes régissant la matière. Odela de 2 zè de tan, fò w ba moun nan yon bagay ki pou kenbe l an atandan ke l al lakay li. Donk, nou pa pale de sètifika Richie, se paske nou estime yon tèl konesans, nou pa ka kouvri l dans son large nan 4 è de tan, nan 5 è de tan. Donk, se yon pati 1, se m ta di se premyè manch lan. E petèt nan dezyèm manch lan, nou pral ofri moun yo yon sètifika ki di men ki konesans ou genyen nan tèl domèn e ki ap itil ou a ki de dwa. Sa vle di ke premyè lan se sa, l ap fèt, men se sûr ke ap gen yon dezyèm k ap fèt. Èske se avèk menm moun sa yo, oubyen si ta va gen yon moun ki k ap gen pou vini au cours de route, èske li p ap gen pwoblèm pou l rantre tou? Kòman n ap jere sa? Si ap gen yon dezyèm, se sûr ke se swivi an k pral fèt. Une très belle question, une très belle question. De 10 è a 4 è, li pa sifi pou n kouvri 3 antite sa yo ke nou t ap pale, oubyen 3 tematik sa yo. Pwotokòl, etikèt, bòn manyè. Se tèlman laj. Donk, nou estime nou pa ka bay moun nan yon sètifika sou ansanm ke l pral rete, ke l poko konnen. Men nenpòt moun ki nan dezyèm manch lan ta deside vini, nou pral fè yon ral, nou pral fè yon briefing oubyen nou pral fè yon ranmase sou tout sa k te di nan premyè manch lan, ki pral konplete dezyèm manch lan e ki prale pli long an dire. Pou n kapab fè swivi an, ou dimwens kontinite. Pou n kapab fè swivi a. Sètènman, sètènman. Li gen dwa sou yon jou, li gen dwa sou 2 jou. Li gen dwa samdi, dimanch, nan pwochen nimewo a, ki ap pèmèt ke moun nan konplete ansanm de konesans ke l genyen. Ou imajine w, yon moun ki envite w nan yon festen, e Richie. Yon moun ki envite w nan yon festen, gon jan pou w abiye. Si fèt la se nan maten, gen rad ou pa ka mete. Egzakteman. Si fèt la se nan aswè tou, gen rad ou pa ka mete nan aswè ke w te met maten. Pa egzanp, si yo envite m nan yon maryaj nan maten, gen kostim m pa ka oze mete. Ou la? Si premyèman kostim nan gen yon bouton, e dezyèmman manch li kout, lè m di manch li kout, sa vle di ki pa rive kouvri mont lan, m pa ka mete l pou maryaj, ni fineray, ni seremoni seryez. M ka mete l ke pou yon gala. Ou konprann sa? Ok. M pa t konnen sa non. Wè. Wi, se vre. Bon, e, nou pa konn tout bagay, nou pa konn tout bagay. Imajine w, si yo envite m nan yon seremoni nan maten, m pa ka mete brezo. Se kravat pou m mete. Si m s on fi, m pa ka met koulè ki ge, ni koulè ki klere. Sa yo rele twal de swa yo. M pa ka mete l le maten. Men m souvan wè anpil kretyen, lè yo pral legliz dimanch yo, yo toujou gen brezo. Vwala. Ou ka osi pwotokolè, men w pa etikekte. Ou pa fè de letikèt. Sa vle di li pa rekòmande pou yon moun mete brezo, donk, sitou. Li pa rekòmande pou met brezo le maten. Le maten. Sitou. Ok. Donk se bagay nou estime ke moun yo dwe konnen, Richie. Donk se bagay tou Richie ta dwe konnen si e sèlman si li te nan peyi a, m sèten ke Richie t ap nan gran seminè de fòmasyon sa. Non, se si ke m t ap la, ok. Donk se vre ke se Okap ke m soti, men m t ap rasire m ke m moute Pòtoprens pou m al ladann. Absoliman. Paske n ap pale de konesans la. Tout à fait. E l pa janm, ou pa janm gen twòp, ou pa gen bagay sa, ou pa janm genyen l twòp. Se menm jan avèk lanmou li ye. Konesans se menm jan avèk lanmou. Ou pa janm fatige fè lanmou oubyen gen lanmou. Lè m di fè lanmou an, piga moun yo pran l nan lòt kontèks la. M konprann. Paske on n'est jamais fatigué de faire l'amour. Cela veut dire savoir aimer les autres. Exactement. Donc, il y a une différence entre faire le sexe et faire l'amour. Moi-même, je parle de faire l'amour. Aimer justement ce que nous faisons. Exactement. Ce que nous faisons là, nous autres. Tu es de l'autre côté, moi-même, je suis en Haïti. C'est de l'amour qui nous unit là, à partir de quelqu'un. Tout à fait. Super, super. Men alò, mwen wè, e, nan flyer an tou, e, a chak, jisteman, e, tematik ke, e, nou va gen pou n touche, ap gen yon entèvenan. Rapidman, ou kapab di nou ki entèvenan, jisteman, k ap pou etikèt, k ap pou pwotokòl e bòn manyè? Wi, sa se kesyon jounalis. Tou senpleman paske jounalis yo trè fouyapòt. Yo trè landjèz tou sinon. Non, se pa ou menm. N ap fè travay nou, kwa. Nou sot pa de menm navir, tout à fait. Bon, e n ap genyen plizyè entèvenan, sinon, si se pa t politik, se si ke m t ap gen Clarens Renois, ki t ap vin e bay yon ti bat bouch nan yon ventèn de minit sou pwotokòl. Men n ap genyen Kensley Marcel, yon non ki trè pwize dan le mond medyatik, sitou an Ayiti. E sa se kote pwotokòl. E kote etikèt, n ap genyen sèvitè k ap pale la, Ronald Murat, k ap fè yon laj ouvèti sou tout sa ki gen rapò avèk etikèt. N ap genyen yon moun ki se yon travayè sosyal ki trè pwize dan le mond de l'info, li rele Kitty Deschinot, e yon moun ke prèske majorite sosyete a konnen nan radyo, nan televizyon. Se yon moun tou ki fè non l nan sa ki gen rapò a konkou radyofonik oubyen televize. Donk, l ap gen pou l entèveni sou sa ki gen rapò avèk bòn manyè oubyen savwa viv. E n ap genyen Gary Louis k ap fè yon ti avanse tou sou sa k gen avèk savwa viv oubyen bòn manyè. Men si toutfwa ou ta vle jisteman envite de moun ki pa nan komin Dèlma, de moun ki dan de lòt komin avwazinant la, se ki komin yo ye ki pli prè Dèlma ki ta sipoze vini nan bèl seminè sila? Donk, anfèt, de moun ki nan limitwòf oubyen nan avwazinan Dèlma, se t ap Taba, de moun Kanapevè, se m ta di de moun centre-ville. M ap, lè m di centre-ville la, m ap limite l nan zòn Matisan, paske jodi a m gen kèk zanmi ki t ap pale avè m ki nan zòn Kot Plaj, ki di m, Murat, kòman m ap fè pou m vin nan seminè sa a? M di, bon, La a, m pa ka reponn kesyon sa a paske nou gen yon Matisan la ki sanse yon kansè, yon gangrenn. A wè, egzakteman, ki anpeche de moun Kot Plaj, Fontamara rive nan seminè sa a. Men de moun tankou Wout Frè, de moun tankou Pènye, de moun tankou Fèmat, Kenskòf, Fisir, tout moun sa yo kapab patisipe paske se nan kè Petyonvil, se m ta di l ye. Egzakteman, donk se de moun ki, moun Pènye, tou sa, ki ka limitwòf pa rapò avèk Dèlma 93, se de moun ki kapab patisipe nan gran seminè de fòmasyon sa, e n ap di ke se yon joune an fòmasyon. Avan menm ke nou tèmine, pa genyen kèlke nimewo, si toutfwa gen yon moun ki ta vle kontakte staff lan, e pou yo fè li, k ap pi fasil pou yo menm, plis enfòmasyon ou dimwens si yo vle peye tou, yo ta vle kontakte yon manm, ou kab jisteman pataje avèk nou yonn ou de ou plis nimewo. Alo? Mesye Murat? Mesye Murat? Enben, pa gen pwoblèm, Richie. Nenpòt moun ki ta renmen patisipe nan seminè de fòmasyon sa a. Wi, alo, je suis là. Ok. Paraît-il que Oui, je suis là. Ou mèt avanse. Non, m te di w ke èske ou pa kab jisteman. Wi, mwen la, wi, mwen resevwa w. Mwen di w ke èske ou pa jisteman genyen. Alo, Richie? Wi, mwen la, ou pa resevwa mwen? Alo? Wi, alo? Alo, je suis là. Wi, mwen resevwa w 5 sur 5, mesye Murat. Ou pa resevwa m, non? Mesye Murat? Paraît-il que. Paraît-il que. Wi, mwen resevwa w tout. Ok, super. Alò, m t ap di w ke èske pa genyen de twa nimewo ke staff lan ta vle jisteman pataje avèk oditwa lan, de moun k ap tande e ki pral tande tou, si toutfwa yo ta vle patisipe nan bèl seminè sila a, pou yo kab jisteman fè kontak yo avèk staff lan. Ok, si gen moun ki vle patisipe nan gran seminè de fòmasyon sa a, ou kapab rele nan 37 22 43 86. Ok. 37 22 43 86. Menm jan, ou kapab rele nan 32 83 52 47. Ok, super. Super. M panse ke moun yo edifye e dan trè pe de tan nou pale anpil e anpil enfòmasyon tonbe. Men dènye mo vreman pou aswè a pou n kapab klotire ti pale sa, ti entrevue sa, Mesye Murat, ti bat bouch sa, vwala. Donk, paske, alò, n ap gen pou n pale, donk se yon premyè fwa, li pa yon dènyè fwa. Absoliman. Se kisa l ap ye, Mesye Murat? Bon, si n ta gen yon dènye mo pou n plase pou aswè a, se ke n ap remèsye platfòm Richie Show ki te pèmèt ke nou te gen antrevi sa a avèk li e ki edifye tout yon ansanm de moun ki t ap tande aswè a. Donk, se pa yon dènyè fwa, n ap swete aske moun yo, yo vini an mas patisipe nan gran seminè de fòmasyon sa a k ap dire tout 4 a 5 è de tan. Se le 12 février pwochen, de 10 è a 4 è. Mèsi paske w te resevwa nou sou platfòm sa a, e nou sèten se pa la dènyè fwa. Mèsi, Mesye Murat Ronald. N ap pale. Pòte w byen. Ou menm tou. E.